Lè m te fèk kòmanse nan Uber, fò ta di se te yon nouvo kontra m te pran nan saga Fast and Furious. Ou konn wè fim sa wi. Nèg tèlman ap kondi fò, m ap fè kous a kamyon, m ap fè kous a machin, m ap fè kous a moto gwo silendre, gade. DDN li ye, dèyè dèyè nèt. Si w kite m pase devan w, ou pa gen dwa jwenn mwen ankò. Pandan m ap fè eksè vitès konsa yo, ou konn wè enkyetid nan je pasaje a. Pafwa ou konn wè, olye l chita agoch oubyen adwat, li chita nan mitan, epi y ap rale chèz la konsa. Y ap rale chèz la, y ap mare dan yo, epi y ap gad devan. Y ap gade, y ap gade. Lè konsa, m fè figi m yon jan ki tou di pasaje a konsa, si w pa dakò jan m ap kondi a, pran ti pakèt ou, si w genyen, desann machin nan. Min, tout pandan m ap fè eksè vitès konsa, Uber ap voye mesaj ban mwen. Chofè, redwi sou vitès ou, chofè, w ap met lavi pasaje nou an danje, chofè, n ap pran mezi kont ou, chofè. Jiskaske, pandan m ap bay dwèt konsa, m finalman al dekouvri yon imel Uber voye ban mwen, ki di m konsa, pwochen mezi y ap pran kont mwen, se sipresyon definitiv kont mwen. Lè konsa tèt mwen cho. Tout ti wout ki a 80, m woule a 40, kote k a 60, m woule a 30. Epi m vin ap fè rechèch sou koze limitasyon de vitès nan Uber. M panse pa t genyen, poutan genyen, ou sipoze konn sa tou chofè. Lè w antre nan Uber, se pa nan kous Fòmil 1 ou vini. Se pa nan yon jaden ou vini. Sito ke w pase aplikasyon an mòd anliy, gen limitasyon de vitès pou respekte. Sistèm Uber a, teknoloji yo gen yo pèmèt yo konnen lè yon chofè ap fè eksè de vitès. Oubyen lè w mete lavi pasaje w yo, m pa konnen, izaje ki sou wout la an danje. Yo ka rekonèt sa byen fasil nan sistèm nan. Nan aplikasyon an tou, w ap wè yon senbòl ki pòtre yon boukliye an ble. Lè w pase limit vitès Uber otorize a, w ap wè l ap klinyote. L ap klinyote. Mwen alepòk, m pa t konn bagay konsa. L ap klinyote, mwen m panse se salye l ap salye m. Se felisitasyon l ap di m paske m ap byen kondi. Epoutan, se notifikasyon l ap voye bay Uber pou l di, e, gon chofè la a k ap fè eksè vitès. Vitès limit nan Uber pou kote yo endike vitès yo an kilomèt è, li se 109 kilomèt è. Si w rive 110, ti bagay la ap klinyote. L ap klinyote. Wouj, ble, wouj, ble, wouj, ble. Ok? Ou sipoze konnen tou, ou menm k ap viv Etazini, kote wout yo endike an mile per hour, ebyen chèche konnen kantite mile yo aksepte. Jeneralman, lè w respekte vitès yo otorize nan wout sa yo, ou nan vitès, ou nan limit vitès Uber. Nan yon seri de wodovyè isit, sa yo rele highway yo, bagay sa yo, vitès limit yo jeneralman sa 110. Raman yo ka pase 120. Ok, si w rete nan nivo sa a, ebyen ou respekte vitès limit Uber a. Menm jan an tou nan ti ri ki pa anndan yo, nan avni yo, ti ri ki piti yo, ale nan 60, ou ka pran 69 alarigè. Men pa ale nan 80 pou w ap fè eksè de vitès pou met lavi moun an danje. Pa fè bagay konsa. Ok? Si w kontinye nan bagay sa a, Uber ap voye notifikasyon ba ou, e petèt, yo gendwa pa menm notifye w. Petèt se chans m te genyen ki fè Uber te notifye m konsa. Ebyen, si w pa gen chans ou menm, y ap tou bloke w, yo pa annafè avè w, se gade, se avoka, se jij, se bagay sa yo ki pral pèmèt entegrasyon w ankò nan aplikasyon. Se la rezon pou lakyèl mwen vin la a pou m te di nou konsa ke lè nou antre nan Uber, se pa jan w vle a yo fè bagay yo, men se jan Uber deside a pou fè bagay yo. M ta sigjere w kondi ann akò avèk pasaje w la. Si w santi li enkyè, redwi vitès w ap kondi a. Osnon ou ka mande l, èske m ka al pi vit? Èske m sipoze al pi lan? Di m kijan pou m ale. Ok? Se ann akò avèk pasaje a pou kondi oubyen si l ta mande w pou w ale fò, ou sipoze respekte vitès limit Uber a. Pou kounye a, se ti videyo sa n te gen pou ou. N ap kwaze nan lòt epizòd ki pi enteresan ke sa. Tchaw! A la pwochèn!